bebe a la. Manman, mi amor. Oh, mi amor. Bebe, kòman w ye? Oh, m anfòm cheri. Sa k ap fèt doudou? Kòman w ye la papi? Sa k pase menm? Ban m wè non. Jan pou m wè jan w abiye la non. Ah bebe, ou konnen m wè w toujou resan cheri. Sot kraze yon shop la, ou konprann, pil shopping et tout. Ou konn bagay yo cheri, ou konn mari w pa nan rans. Yes bebe, sa k fè m renmen w konsa, nèg la toujou fre. Waw. Ah mèsi cheri, ou konnen sa ke nou fè pè cheri, m konnen w tou klere tou cheri. Ah ben ok cheri, n ap pale bebe. Love you, mamacita. Yeah. Ou fini, ou fini, ban m ban w t-shirt. On fredi ap manje pou mwen, ou menm menm, ou fè tout tan sa w ap pale avèk fanm nan. E fè, ou menm menm, ou pi anraje ke w santi w. E pantalon an? Mesye, mesye, e, pita, pita vann djenm ankò, wi. Oh! De mesye veye yo. Oh mesye, e konsa w pap janm achte rad menm monchè. Ban m retire pou w baz. M wè w mal pou retire l. Ale. Non monchè, mwen non. Woy. Mesye, respè pou nou wi. Baz. Ou pa menm met espwa pou demen non. Jan m boule je manzè a la, l pa ka pa krezi. Gad de tenten mesye, apa nèg yo te chita sou pye m nan mesye. Gad on. Nan moman la telefòn, ban m mete w sou mòd avyon tande. Mòd avyon. Paske si manzè rele m la, konnen m pa vin rad. Manman.